Frè m ak sè m ayisyen yo, kouman nou ye? M vin fè ti pale sa avèk nou, paske nan moman sa a, bagay yo tèrib pou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nan moman sa a la a, prezidan dominiken an, li sòti yon dekrè kote ke ankenn konsila pa sipoze bay ankenn Ayisyen li depòte viza pou yo pa tounen nan peyi l ankò. Men si se te konsa yo te konn depòte Dominiken, ala pawòl anpil ki t ap gen. Valè peyi Dominiken ap antre san papye, san dokiman. Si yo te konn depòte yo konsa, kote y ap antre a? Gen bagay pou wè tande. Mwen m panse konsa. Sèt, ou depòte moun nan paske l nan peyi w, ok, li pa gen dokiman. M ka konprann. Men ou depòte moun nan, kijan w depòte l? Ou depòte l tankou yon bèt w ap touye. Dayè, an 2022, ki se fiti nou t ap tann depi 40 an, depi 60 an, ki se 2020, kounye a nou gentan pase fiti lan, nou an 2022. An 2022, yo pa dakò pou bat menm on chen an piblik, vwa swa bat on moun. M ta renmen konprann kisa prezidan sa gen nan tèt li lè l deplwaye lè l deplwaye on kò gang militè ki pou ap kouri dèyè imigran ayisyen e nèg yo yo pap pran moun pou yo mete w chita epitou mete w nan yon machin non non yo kouri dèyè w epitou y ap bat ou tankou ou te m pap di yon chen paske m sot di ke an 2022 yo pa aksepte pou yon moun mete, pou yon moun menm bay yon kout, yon chen yon kout frèt. E kijan li ta fè posib pou yon nèg ou di m konsa ke an gran piblik konsa, w ap bat yon moun ki pa gen yon jilèt nan men l, w ap bat li tankou l te yon vòlè, menm si l te yon vòlè, li gen dwa. Paske Repiblik Dominikèn se youn nan kote m konnen ki gen plis move je, menm si yo fin vòlè, yo pa ka touye yo paske yo di konsa ke yo gen dwa. Kounya pou di m konsa ke ou jwenn yon moun nan lari paske l se Ayisyen, ou tonbe bat li nan yon sitiyasyon konsa. Sa pa fè sans. Oh. Bagay sa fè m mal. Bagay sa fè m mal. M pa kapab ankò, men m oblije pataje tout ide sa yo avèk nou. M oblije, m oblije mande nou kisa nou deside fè nou menm Ayisyen ki nan tout peyi kote n ap viv, Lewop, Lazi, Lafrik, Lamerik e Loseyani. Kisa nou deside fè? Kisa k ap fèt? Kisa n vle fè? Pa bliye depi an 1845, depi lè sa a, depi lè sa a, se maspinen Repiblik Dominikèn ap maspinen Ayisyen. Donk kisa nou deside fè? Hein? O final.